Jimmy Cherizier alyas Babekyou kriye tankou ti bebe. Bonjou bonswa tout moun, sa depan a kilè ke w pral swiv jounal sa. Toujou envite zanmi w ak fanmi w abòne avèk chanèl YouTube nou an ki se Papa Desalin. Jan pòtpawòl Jenèf la Babekyou te anonse yè dimanch lan, kote jodi lendi 26 jiyè a l te bay tout moun randevou pou al rann yon dènye omaj avèk ansyen prezidan peyi a ki se Jovenel Moïse ke yo te asasinen lakay li 7 jiyè 2021 an, ebyen Babekyou li respekte mo l, jodi a yo te pran lari. Avan n rive pi lwen, nou pral fè w viv yon videyo kote Babekyou ap kriye, li enkonsolab, pa gen moun ki ka kenbe l. N ap fin fè w gad videyo a, n ap tounen. Li ouvè! Oh, mesye, mesye, oh, pa pouse chèf, oh, avanse. Antre, Jason, antre, ou menm al pran plas. Non, pa mwen poko la menm. Anba pou n ye, mesye. Mesye, anba pou n ye, mesye, lè nèg yo ap moute. Anba pou n ye, mesye. Mesye dam laprès, ann pran anba pito. Anba nou mesye. Eskize. Eskize, eskize mesye. Nou pa pouse. Eskize. Nou pa pouse, nou pa pouse. Pa pase devan men, si w ap pase devan mwen, ap bese men. Zanmi. Mesye, mesye! Ah, toutalè, nèg la. Kouman yo boure nèg la, mesye? Mesye, pouse wi, mesye. Mesye, ba yon ti lè, ba yon ti lè, mesye. Men, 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 Blan, blan, blan. Pa kite fè foto a non. Yo, sa gen la, sa pouse nou. Nou ka pouse? Desann non, desann, desann. Pa pouse jounalis yo non. Richard! Ouvè pou li! Ouvè, ouvè, ouvè! Ouvè, ouvè! Fò chèf la sòti, nou ka pran, n ap toujou pran imaj la. Nou ka pran men chèf la, men pran, pran. Nou ka pran imaj chèf la. Pase la, pase la. Pran imaj chèf la. Pran moto la. Pran tèt ou, pran tèt ou. Travay nan mikwo, mesye. Travay nan mikwo. Pale vit non. Nou pa di mwen si ke nou fristrasyon jodi a non. Nou ap kriye ba Sa gen anpil moun pa ta ka panse jodi a ou menm k ap kriye, ki fristrasyon nou. Kisa ki pouse w kriye la, Babe? Di nou non. Babe, di nou non, kisa ki pouse w kriye jodi a? Babe, di nou non, kisa ki pouse w kriye jodi a? Nenpòt lè, san yon patriyòt koule. Jan nou te ka remake l nan videyo a, kote l abiye tou de blan, kravat nwa l nan kou l, li ap avanse nan foul moun, menm si nou wè nan antouraj li te gen ekip mesye ki te mete bagay nan figi yo, jan nou kapab di mas, gen ki an just bande je yo, bon sa se alye l yo, sa e zanmi l yo ke l ye, e sèl li menm tout moun la repiblik konnen, e sa k fè l viv vwa. Sa k te etone nou pandan mach sa, se pa le fèt ke gen anpil moun ki t ap rele nan popilasyon an ki t ap di Babekyou, Babekyou, se kòmsi m te kapab di w se yon kandida, m pa konn pou kisa, m pa konn se pou senatè oubyen se pou prezidan, men sèl sa n ka di, pou jan yon nèg tankou Babekyou t ap avanse a, tout popilasyon an te dèyè l, yo t al rann dènye omaj sa avèk ansyen chèf deta. Tout moun konnen se Kafou Aviyasyon ke yo te pase, yo te fè tout nan zòn Lasalin, yo te kòmande jis ba Dèlma, kote yo t ap monte, gen te gen cha nan lari, te gen yon latriye moun ki t ap mache pou te kapab rann omaj avèk ansyen chèf deta Jovenel Moïse. Kounye a, yonn nan bagay, yon kesyon n ka poze tèt nou, Poukisa tout lam sa yo? Poukisa l ap kriye konsa menm? Gen anpil moun ki di li ka ap kriye pou papa l. Bon, antouka, tout moun te ka gentan konnen kòman relasyon yon nèg tankou Jimmy Cherizier te ye avèk ansyen prezidan Jovenel Moïse. Bon, mwen menm m p ap rive la. Antre parantèz, ban m tou di n sa, mezanmi, yon pòtpawòl Jenèf, pou l rive nan nivo sa, pou jan l ap kriye a, èske se yon bòz ke l ap fè? Èske se kriye ke l ap kriye? Bon, pa gen moun ki konnen, se sèl Jimmy Cherizier alyas Babekyou ki te ka kanpe pou l te di konsa ke, mezanmi, se kriye m t ap kriye pou tout bon. Ann fèmen dosye sa. N ap toujou kontinye nan kesyon Babekyou a. Nou pral di w konsa ke, gen anpil moun, pou tèt pa yo, yo di konsa ke, yo menm rive pi lwen pou yo di antanke chèf deta, n ap pale de ansyen chèf deta, yon nèg Jovenel Moïse, Poukisa l mouri pou kèk bandi? A raple ke m te di n sa deja, ke G9 se 9 bandi k met tèt yo ansanm pou yo fè yon kowalisyon, yo se sèl mèt e se nan peyi a, yo fè sa yo vle, yo kontwole ba Dèlma, tout kote nèt yo pase, se yo menm. N ap pale donk de nèg G9 yo. Jimmy Cherizier te tèlman alèz, e sa k fè gen anpil moun ki te menm arive di konsa ke si li te konivans avèk ansyen prezidan an, paske tout moun konnen ke kòman mesye sa yo te ye. E, an pwen, nou konnen ke te gon zanmi ke lapolis te arete, se Jovenel Moïse an pèsòn ki te antre nan prizon, ki te rale e bandi a mete deyò, tout sa yo te gen pwen. Tout moun konnen ke, mezanmi, jodi a ankò yon fwa, yo moutre n aklè, Jimmy Cherizier ke yo te mete avi de rechèch dèyè l la, li te pran lari, pil moun dèyè l. E pa premye fwa l ap fè sa. Yo tou met avi de rechèch dèyè l. Se kòmsi, avi de rechèch pa bò lakay pa nou, se kòmsi se lib yo di moun nan konsa ke ou mèt mache lib e libè. Ou pa gen bezwen enkyete w, ou mèt rete tèt frèt. Ebyen, nou te ka remake l, pandan jounen an, vrèman vre, kòt yo pase, kafou aviyasyon, moun yo ap mache, gen moun ki abiye tou de blan tou, epi gen cha tou ki t ap pase mizik, moun yo ap chante. chante, epi te gen yon foto Jovenel e kenbe nan men moun yo, donk pou yo kapab rann yon dènye omaj. Antouka, men pati G9 la, e sa k fè gen anpil moun kounya k ap poze tèt yo kesyon, yo di e kounya ke yo wè vre G9 la, se te pou ansyen prezidan Jovenel Moïse. Kòm li mouri, Babekyou kriye, li vèse lam li la pou ansyen prezidan an, kounya kisa k pral pote anplis? Èske gen moun ki pral kanpe, ki pral vin fè konprann ke, ebyen, pa le fèt ke ansyen prezidan an mouri, kounya kisa G9 pral devni? Èske y ap toujou frape? Menm jan gen yon ti videyo ke n t ap swiv, kote Babekyou te kanpe, li te fè konnen ke, gad kòman machann yo ap rete nan labou a, gad kòman ke y ap vann, se pou kapab leve timoun yo. Men mesye yo toujou ap fè sa. Men poukisa mezanmi se toujou moun ki nan ba, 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 ba yo, moun ki nan mas yo ki toujou ap viktim avèk zak mesye sa yo. Nou konn tout bagay ki fèt deja, gen de masak ki fèt, gen de ladan, gen lòt bagay ki fèt tou, gen kay ki te brile, tout sa yo te sou do Babekyou. Pa t janm gen yon moun ki te ka pare, ki te ka met men sou li, paske terò a te tèlman pwisan, yo te met menm avi de rechèch dèyè l, tout moun te ka remake se mache l t ap mache libe libe nan lakou Pòtoprens, kote li alèz, e si sa k ta pral tiye n nèt la, se pa lefètke nou te vin remake, nou te vin wè se menm polisye yo ki t ap ba l sekirite. Sa te vin mete yon dout nan tèt tout moun, tout moun te di men sa k pase? Ebyen yo pran pèp la pou makak. Mezanmi, enfòmasyon yo anpil de la Repiblik. Mezanmi, m toujou di n konsa, n ap pale donk de vwa enfòmasyon an, m ap pale donk de chanèl YouTube sa a ki se Papa Desalin. Lè m di Papa Desalin, tout moun konnen ke menm jan ke yon nèg tankou pòt pawòl G9 la, Babekyou te pase Lasalin tou, mezanmi, e sa k fè m toujou di n, toujou rete konekte avèk nou pou konn tout dènye enfòmasyon yo. Epi tou, ban m fè yon ti remak pou nou, ti kesyon, n ap pale donk de kesyon enjistis ke nèg sa yo t ap fè nan peyi a, èske m te kapab di w konsa ke yo kapab mete moun sa yo nan yon kategori tankou m te kapab di w mesye sa yo se yo menm ki kontwole ba Dèlma, se yo menm ki se sèl kòk chante, sa yo di se sa. Men antouka, sa m t ap gade nan videyo a mwen menm kote Jimmy Cherizier alyas Babekyou, kote l te vle fè kwè ke yo se bon moun, yo pa fè moun mal, epi tou pou sa ki ap pase nan peyi a la, e nou wè ki endekse yo te endekse Babekyou nan plizyè atak ki te fèt. Bon, m p ap menm pale de kesyon asasina, m p ap menm pale donk de masak ki te genyen, yon nèg tankou Babekyou. Ann rive, bon m ba n enfòmasyon sa a, tout moun konnen ke ansyen prezidan Jovenel Moïse, tout moun te kwè aklè ke se jodi a anpil je moun klè ke yo konnen ke G9 vrèman se te pou ansyen prezidan Jovenel Moïse. Paske se pa papa w ki mouri, jan m te di l la, se pa manman w ki mouri. Poukisa tout lam sa yo? Poukisa w ap kriye konsa? Mezanmi pa gen moun ki ka kenbe yon nèg tankou Babekyou. E sa k fè m di n konsa ke fò yo kapab ale o pwofondè pou yo ta wè ki sa k pase Babekyou. Se sèl Babekyou te ka rete pou l te fè moun kwè ke sa k pase ya, se emosyon, se paske se yon moun li ye tou, se jan ke l mouri a. Ebyen, gen anpil moun ki di konsa ke, enben, jan Jovenel mouri a, l pa t ka mouri lòt jan ankò, paske se li menm ki te endeske, se li menm ki te toujou ap mete zam nan men bandi sa yo, e yo te menm fè konprann ke G9 se sòti ki bò? So, G9 sòti anndan PHTK, pli presizeman anndan gouvènman yon nèg tankou Jovenel Moïse, paske se li menm ki te fèmen sèy li libè. E notamman, aprè, m te kapab di w 9 oubyen 10 an PHTK fè sou pouvwa la, tout moun ka remake, se lè sa a, anpil moun vin dekouvri yon ekip gwoup gang. Avan l mouri, ansyen chèf deta te fè konprann ke li te demantle plizyè chèf gwoup gang, malgre toujou genyen ki an vi toujou. Gen anpil moun ki ka tande pale donk de 400 mawozo, de chen mechan, te pale de chen mechan. Donk, moun sa yo kote yo soti? Se sou gouvènman sa a, tout mes pepinyè sa yo pran tèt. E sou menm gouvènman sa a tou, n ap pale donk de Jimmy Cherizier, tout moun konnen se te yon ansyen polisye, la ankò. Èske m ka di ansyen polisye? Paske pa gen yon nòt ki sòti ki fè konprann ke Jimmy Cherizier se te yo demisyone l, li pa nan lapolis ankò. Poko janm gen yon nòt jiska prezan, men sa k fè yon moun kapab di konsa ke Jimmy Cherizier se yon gwo bandi ke l ye, se pa apiye m ap apiye zanmi an non, men se paske gen de seri de zam ki nan men l, zam ki nan men l yo, lè men depi w gen zam ilegal nan men w, yo toujou konsidere w kòm bandi. Se konsa lalwa di. A di ou hors la loi. Mezanmi, si w ap plede mache, w ap moutre moun ke w gen gwo zam. E, sitou, nou te wè sa k te pase deja, kote zanmi an te menm arive pran bal, nou wè ke se yon ti bout zam ke l te itilize, paske. paske gwo zam yo l pa ka kenbe yo nòmal paske gen de efè l ap fè sou bra a, l ap fè nan blesi la, e sa k fè se ti manch kout ke l te konn ap mache avè l. Antouka, jodi a nou twouve ke yon Jimmy Cherizier aka Barbecue ki trè anfòm, menm si l t ap kriye, men vizaj la, vizaj li fre, tout moun te ka remake sa nan videyo a. Antouka medam mesye map toujou di n toujou envite zanmi w ak fanmi w abòne avèk chanèl YouTube nou an ki se papa Desalin. Lè n di papa Desalin mezanmi m pa vle n met nan tèt nou se ansyen chèf deta nou an n te kapab di anperè nou an ki se Desalin men m di se papa Desalin. Depi w tande papa Desalin se nan vrè nannan se n ap pale w se medya enfòmasyon an nou pral konn tout detay nèt medam mesye. Toujou envite zanmi w, fanmi w, rele yo, toujou fè yo chita sou chèz ba yo, envite yo, just ale nan ti klòch la epi al nan notifikasyon pou w ka toujou jwenn tout dènye videyo ke nou lage yo. Nou ale, n ap pran randevou pou yon lòt videyo.